Nou menm Social Media Globe Bawon Rezo a, nou asire nou ke tout fanatik nou yo, yo pa gen okenn pwoblèm yo ap rankontre sou rezo sosyo yo. Spesyalman YouTube pou monetize kote w ap bezwen Google AdSense account pou kapab touche kòb ou fè sou YouTube yo. Brèf, SMG p ap pale anpil, ann ale dwa o bi. Sou AdSense, men tout difikilte ou kapab rankontre e se si n ap pote tout solisyon yo yonn pa yonn ba ou. Pou kapab konplete Google AdSense account ou e prèv ou kapab resevwa tout kòb w ap fè sou YouTube channel ou, w ap gen bezwen pou jere taks enfòmasyon ou. W ap gen bezwen pou verifye adrès ou kote Google AdSense ap voye yon pin nan adrès lakay ou. E si ou pa janm ka resevwa pin sa nan adrès lakay ou, pa enkyete w, nou pote solisyon an pou ou deja. Ou mèt gade videyo sa a, epi w ap jwenn solisyon. W ap gen pou verifye idantite w. E w ap gen pou verifye kont bank ou pral mete sou Google AdSense ou. Tout bagay sa yo se tout bagay ou gen pou konplete nòmalman pou kapab resevwa kòb w ap fè sou YouTube channel ou. E se si yo tout se yon pwoblèm, men ansanm avèk SMG Bawon Rezo a, nou pote tout solisyon yo pou nou. Premye solisyon n te pote se te nan videyo sa a. Al gade l ki pale de pin Google AdSense lan ke ou pa janm ka resevwa nan adrès ou. Ann swiv videyo sa a k ap pale de verifikasyon idantite. An nou verifye idantite nou sou AdSense account. Ok, an nou verifye idantite nou sou AdSense sa a ansanm avè m. Nou wè la ou gentan mande li. Nou prale agoch, n ap desann nan validasyon. Ok, validasyon. Kounye a la, n ap klike nan prendre des mesures paske yo deja mande pou n verifye idantite nou. N ap klike la, epi la n ap klike nan valider maintenant. La, gon ti paj ki pral parèt, k ap gen tip de dokiman m ap chwazi. Nan 4 sa yo, m ap jis chwazi yonn, ki sa m vle voye ale. Ann ale, n ap klike la nan ti bagay ble sa a. N klike la. Kounye a, la, m ap chwazi ki tip de dokiman m ap voye. Pa bliye, fòk ou mete non an byen, non konplè a byen. Pa anlè, epi la, anba m chwazi ki tip de dokiman. M ap minimize paj lan kote m ap jere idantite a, jis pou m ka desann pi ba, m ka jwenn chans pou m desann pi ba pou m ka upload dokiman. M fè sa paske dèfwa ou pa wè chans pou desann pi ba. Ou fin chwazi dokiman yo epi w ap fè swivan. Ni devan dokiman, ni dèyè dokiman, selon sa w chwazi a, epi w ap fè swivan. Ou fin fè swivan, ou verifye si adrès lan li ekri byen, li nòmal, aprè sa w ap klike nan anvwaye. Lè w fin klike sou anvwaye, ou vin jwenn paj sa la ki di y ap jere tout bagay nan on jou. Men pa enkyete w, sa p ap pran on jou vre. Ou mèt klike la. Epi w ap wè la yo di w validasyon an li an kou. Validasyon an an kou, gentan voye dokiman w ale. Si dokiman yo bon, yo nòmal, yo p ap pran on jou vre. M pral jis refresh paj sa a. Epi w ap wè sa k pase. M ap jis refresh li, w ap wè èske yo gentan reponn ou pa. Menm si yo di on jou, li gen dwa pa pran on jou, konsa li ka pran on jou tou. Sa depan de dokiman, tout bagay nèt. Ou konprann? M ap jis refresh paj lan, epi ou wè, boom, tout bagay ok. Idantite m verifye, tout bagay nèt nòmal. La, m montre w kòman w kapab verifye idantite w, kòman w kapab verifye tout bagay nèt, ou prè. Tout bagay sa yo, se pa bagay ki ap pran tan yo ye, se bagay k ap pran yon ti kras tan. Ou deja konnen kòman w kapab jere pin Google AdSense ap voye nan adrès lakay ou. E si toutfwa ou pa janm resevwa pin sa a, videyo sa a ap montre w egzakteman kòman w kapab jere sa. Ou deja konnen ankò kòman w kapab jere idantite w pou verifye idantite w sou Google AdSense. Sa a se trè fasil. Ou gentan gen 2 bagay ou ka jere. Next video nou pral pale de taks enfòmasyon e verifikasyon de kont bank sou Google AdSense. Ou deja konn sa se objektif nou, se rezoud tout pwoblèm ke w ap rankontre sou rezo sosyo yo. Mèsi a chak grenn moun ki toujou ap sipòte Social Media Globe, ki toujou la pou gade videyo nou yo, like videyo nou yo, kòmante e pataje yo. Mèsi anpil e pa bliye si w gen paj YouTube ou, ou gen paj Facebook, ou ta renmen ranpli tout kondisyon yo mande pou kapab aplike pou monetizasyon, Social Media Globe ba w rezo a, nou la pou nou ede w. Bezwen followers, mini views sou Facebook, n ap ka ede w. Ou bezwen abòne e è de vizyonaj sou YouTube, n ap ka ede w. Nou la pou sa. Si w bezwen youn nan sèvis sa yo, kontakte nou kounye a la menm sou nimewo sa. Babay tout moun, n ap wè pou yon pwochèn videyo.